Lè l pase wè w, fò w konn kiyès ki pase wè w la. Bondye beni w wi. Fò w konn kiyès ki pase wè w la. Poukisa? Pouvi ke ènmi an, li bezwen konn bon zanmi w lan, ebyen kounye a li mande kounye a pou w veye bon zanmi w lan. Ah, Bondye beni w wi. Li veye pou mande pou veye bon zanmi w lan. Kòman w pral detèmine yon moun lougawou? Menm lè nou legliz la, frè, frè e sè vre. Menm lè nan moman an, gade n ap bwè nan menm po. Men pandan w fin akouche, lè moun nan vizite w, frè Wilbert, ou vizite m antanke sèvant de Dye, antanke sèvitè de Dye, ou ka ban m yon priyè. Bondye beni w wi. Ou ka ban m yon priyè, kèk konsèy. Men se pa ti bebe a w vin modi non, papa. Se pa ti bebe a w vin modi non. Se pa koulè ti bebe a ki enterese w. Se pa je ti bebe a ki enterese w. Se pa fòm tèt li ki enterese w. Bondye beni w. Bondye beni w wi. Se lè w ap detekte moun nan li gen yon espri malen nan li. E kòmsi yon moun yo fè lougawou, li pa menm konnen si l lougawou. Gen moun ki konnen sètènman, men gen moun ki pa konn si l lougawou. Se sa k fè dèfwa, li fè rèv l ap manje kalmason, li fè rèv dèfwa li lòt kote nan rivyè, men se vole l al vole, li pa konnen. Kòmsi yo pa yon bagay li al chwazi a tout fèm konviksyon l, a tout desizyon l, li vin pa ka jere sistèm nan. Bondye beni w. Ou fin akouche, sè Imado. Yon frè oubyen yon sè vizite w. Oh, kòman l fè nwè konsa? E pa tèt li kwochi? Hein, e pa tèt li kwochi? Hein? Eh, si l wouj menm, ah, sa pa prèt wouj, l ap vin nwa. Sa pa enterese w, lougawou! Si w te sèvant de Dye, bagay sa pa t ap enterese w. Se vini w t ap vini, alelouya, pou lapriyè pou timoun nan. Si toutfwa fò gen Lespri de Dye nan ou menm, se pa vini pou vini pou modi timoun nan. Nouris yo, veye! Nouris yo, veye! Nouris yo, veye! Ou pa ka sòlda w ap batay, epi pou pitit ou aladriv. Ènmi ap veye, alelouya, bon zanmi w lan. Ki moun ki pa ka rive sou men l ap gade a moun ou fwote plis lan, a moun ou nan pale plis lan, alelouya, pou l prepare yon bonm. Men o non de Letènèl, nou lè ta an pyès. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Nous ne mourrons pas, nous vivrons. Et nous raconterons les œuvres de l'Éternel. M gen pou se pou m di pastè Edson, alelouya, se mò Bondye w ap mouri. Ah, m gen pou se pou m di frè Patrick, se mò Bondye m ap mouri. Ou ka pa kwè l, pastè, m pa ka gen pwoblèm ak sa. M gen pou se pou m di frè Patrick, se mò Bondye m ap mouri. E lè m te nan salte a, lòm pa t wè m. Se kounye a Bondye ban m manda pou m preche levanjil. Alelouya. Lòm pa ka kraponnen m, fò m preche levanjil. Men atansyon frè Patrick, m ap di sa Bondye di m di. Ou mèt konprann li, m ap di sa Bondye di m di. Ou mèt pa konprann li, m ap di sa Bondye di m di. Paske lè w obeyi ak Bondye, mè byeneme, gon bagay li met anndan w, sè Imado. Menm lè yo pa vle wè w, menm lè yo anvi manje w, an verite, yo pa ka rache l anndan w. Yo mèt rele w tèt kwochi, yo mèt rele w sanwont, sanwont pa sanwont, gras la, se Bondye ki mete l, l ap pran l lè l vle. Se youn nan bagay ou dwe konnen. Depi w se moun k ap kritike moun, depi w se moun k ap pale moun mal, ou pa ka, alelouya, ou pa ka adore Bondye. Depi w se moun k ap kenbe moun sou kè, ou pa ka adore Bondye. Alelouya. Depi w se moun k ap difame moun pou anyen, alelouya, k ap kritike frè, k ap kritike sè, ou pa ka adore Bondye. Adore an espri. Se anndan. Se sa k fè chak jou, nan ti tan m toujou pran pou m konsakre m ak Bondye, lè m fin fè priyè pou tou lè sen, priyè pou tout bagay, kounye a se ministè m leve bay Bondye. Lè m fin mande Bondye pawòl de konesans, pawòl de sajès, entèpretasyon de lang, disèneman de zespri, lafwa, pou m fini m di, Senyè, wetire ògèy anndan m, wetire ipokrizi anndan m, wetire pa m pi bon anndan m. Paske gen kèk bagay depi yo anndan w, ou mèt leve kò w frape atè, ou pa ka adore Bondye. Gen kèk bagay depi w pa kouri dèyè yo, w ap fè aktivite se vre, men w pa ka adore Bondye. Wè Wè nan tan n ap viv, n ap viv nan yon tan, alelouya, pou gade moun legliz kounye a, e dèyè tit, e dèyè pòs, men yo kite Bondye kanpe, yo kite Sentespri kanpe. Y ap fè pwogram san Bondye, y ap planifye san Sentespri. De nos jours, lòm pa dèyè gras, pa dèyè Sentespri. Moun nan pran yon ti bagay kounye a, kou l rive la deyò a, li kite ledyab bwè l nan men l. Se yon moman pou adore Bondye, ou dwe vijilan. Se yon moman pou adore Bondye, alelouya. Ou dwe mande pou l fè yon travay, alelouya, anndan w. Gade kòman anndan w ye. Gade depi kilè w ap fè aktivite, men w poko janm adore Bondye. Gade depi kilè se aktivite w ap fè, men w pa janm, alelouya, rantre nan dimansyon pou adore Bondye. Dieu est esprit. Dieu est esprit. Si w vle adore Bondye, ou dwe adore l an espri. Se anndan w. Gade kiyès ou wè anndan w lè w wè li kè w kase pip, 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 pip. Gade kiyès y ap pale mal, ou foure bouch ou. Ou foure bouch ou nan pale w de Dye a mal tou. Oh, ou tande sòsyè a, ou tande, alelouya, kamoken an ap di yon bagay de wen de Dye, an w apiye l. W ap peye avè l tou. W ap peye avè l tou. Se sa k fè tou dènyèman, mes bien-aimés, Lespri de Dye, alelouya, li pran m, li transpòte m. Lè Lespri de Dye transpòte m nan yon revelasyon, alelouya, lè l rive yon kote ansanm avè m, m wè gon gwo fèy blan ki soti konsa, ki desann. Lè m gad nan fèy la, m ap wè sè entèl, m ap wè frè entèl, m ap wè sè entèl, m ap wè sè entèl, m ap wè sè entèl, m ap wè frè entèl. Lè m mande kisa? Li di m lis sa a, se yon lis ledyab prepare moun sa yo pou l fè yo chite fen dane a. Bondye beni w wi. Se yon lis ledyab prepare pou l fè moun sa yo chite, pou l fè moun sa yo kite Bondye fen dane a. E lè m leve, antanke, alelouya, yon ajan sekrè pou Mèt la, lè m leve, antanke yon santinèl, m kanpe devan letwòn, alelouya, depi se non moun mwen te wè, m di an verite, alelouya, entèl pa ka chite fen dane a, an verite, sè entèl pa ka chite, an verite, frè entèl pa ka chite. Leve m leve se avèk priyè sa m leve. Leve m leve m di non, jèn sa pa, alelouya, entèl pa ka chite. Kòm mèt la te di m sa, se lis ènmi an prepare. Moun sa yo se moun pou l mete po fig anba pye yo, se moun pou l fè yo kite gras la, ki fè yo kite prezans Bondye. E lè m leve, m di non, m di non, m di gen moun ki pa ka chite. E lè m kanpe devan letwòn, m di san sa l vèse l p ap vèse pou yon dezyèm fwa. San sa k te vèse l p ap vèse yon dezyèm fwa. Gen moun ki pa ka chite. Gen moun, alelouya, lis sa se yon lis ledyab fè, l ap tounen fè l, l ap refè l ankò, paske Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann. Se pa wè lis lan la. Se pa wè lis lan la pou konnen moun sa yo e chite yo chite non. Bondye beni w wi. Si Bondye di sa se yon lis ledyab prepare pou l fè yo chite fen dane a, antanke yon santinèl, sa l fè l moutre m li. Se paske l konnen misyon m, se paske l konn sa l ban m regle. Kanpe avèk asirans devan le trône de la grâce pou m di non, entèl pa ka ale. An verite, entèl pa ka ale. Avèk pèswazyon. Paske nan 1 Tesalonicien premye, vèsè 5 la, li di, notre évangile ne vous a été pas prêché par parole seulement, mais avec puissance, avec, alléluia, avec persuasion, avec Lespri Sen. Gade nan lavi w, pou wè depi kilè se aktivite w ap fè. Jezi te di fanm samaritèn nan, les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. An verite, lè w an espri, alelouya, ou bouch sèl p ap pale moun mal. An verite, wè lè, se anndan k bay deyò, tande. Bondye beni w. Se anndan k bay deyò. Lè w wè de, alelouya, yon dam ou menm w ap fè, w ap fè sakrifis. Lòt dam nan rele w pou l pale pastè mal. Lòt dam nan rele w pou l pale yon lidè mal. Lòt dam nan rele w pou l pale yon lòt dam parèy ou mal. Alelouya. Se sa k anndan l lan, alelouya, li pataje ansanm avè w. Bondye beni w wi. Se sa k anndan l lan pou l pataje ansanm, li pataje ansanm avè w. Se sa k anndan l lan li pataje ansanm avè w. Se sa k fè w pral wè nan ansyèn alyans lan, kòm jodi a la e mwen k gen mikwo a, alelouya, nenpòt sa Lespri a ta wè nan mwen la a, mwen di w konprann non, ki pa an akò avèk Sentespri de Dye, m t ap tonbe la fas ba. M t ap tonbe la fas ba. Se pa paske se mwen k toujou gen mikwo nan men m nan pou. Ou panse se mwen ki sen an. Bondye beni w wi. Gen moun se aksè a mikwo yo genyen, men yo pa gen anyen pou yo wè ak Bondye.